Gon respè pou n bay la. Gon djaz k ap mennen nan moman. Pandan w di fè zafè w la. Wi, zafè. Mennen nan moman. Pandan w di fè zafè w la. Wi, zafè m, zafè m. Zafè m ap fè zafè l. Respè Reginald. Gade. Respè Seid. E tout nèg ki trèt nan etchenmay la. Nou gon sèl bagay pou n fè. Soufri an silans. Ok, live la pa pou mwen, m met fen nan live la. E Jimmy! Ay, ou konnen m pa vle l sou m, si m met fen nan live li konsa l ka sou m. You know what I'm saying? So, respè pou Reginald paske m ap gade sa misye fè e deja, fò m di w misye klase pami yonn nan meyè chantè ki gen nan etchenmay la. E bon, Denis Aceide se yon nèg ki pase de prezantasyon nan zafè konpozisyon. E tout nèg ou wè ki fache yo, m konnen yo, m ta di kiyès, nou konnen nan etchenmay la, ipokrit nimewo 1 an, nou konn kiyès li ye. M pa bezwen nonmen non l, nou konnen l. You konn him, you know what I'm saying? Trèt la. So, tout nèg ki fache paske Zafèm gentan ap mennen, ap fè pwogram sold out, e fache an silans. Ou konprann? Donk se tan djaz la ba l chans li. Jimmy! Kite l fè zafè l, ban m di w. Kite Zafèm fè zafè l. Fò n aprann respekte moun. Bicha, ou bliye gon lè, se ou ki te gen plis reklam? Ben wi, bon, mesye, gon lè, mesye, premye fwa sa fèt an Ayiti. Bicha te chè anpil wi. Gon radyo ki pase 17 reklam Tonton Bicha yonn dèyè lòt. Bon, mwen menm, m oblije bay vag. Antouka, respekte Bicha ok. Ba lè kòb pou gen. Bon. Bicha ap mennen l gen kòb. Sa k pa kontan fè sa l vle. Di nèg yo sa. Zafè m k ap mennen. Non, non, zafè m li ye, zafè m, zafè m. Non, fò n ba respè a, fò n ba respè a. Non, e li li, e li li. Men yo di m Richie pa m dòmi non, Richie pa dòmi. Ah, li bwè nenpòt 3 boutèy kleren nan live la. Non, pa fè sa. Ah, bon, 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 ou konnen m pa bay manti. Ou konnen m pa nan bay manti, papa. Ah, li pa janm dòmi non, Bicha. E moun pa m yo ye. E moun yo ye. E moun pa m yo. Y ap rele w aprè, y ap di. Ou konnen de nèg sa yo kap yo soti. Ou konn sa m renmen? Lè yo rele w aprè, y ap di, oh, e pa nan Jimmy Danger. Non, gade. Fò nou di nèg yo ke Oyè Show, lè emisyon ap pran nesans, Di nèg yo cho li ye. Se show pa m. Dayè, premye reklam show a se mwen ki te fè l. Nèg yo pral rele w, y ap di, oh, Bicha, e pa nan Jimmy Danger. Sa w vle di la, papa? Bon, an reyalite, Ali, sa m di, di Ali yon bagay mwen. Ali, e travay li ye. Album pou n lage, pou n antre zafè m. Men si n pa p fè anyen rete ranse, nèg yo fèk kay fè kòb sou nou. E Klass. Si w bay Klass, nèg yo lage 3 bagay la, yon katouch pa pati non. Ou konn sa? Nèg ap tapote, wi. Men, Bicha, nèg yo lage la, yon katouch pa lage non. Se album ki pral sò nèg yo la. Bicha, kou bagay m di la. Ou konn makèt la, ou konn sa m ap di a. Wi, m konnen. Pou nèg yo etenn zafè m nan la, fòk yo gen mizik ki pou depase zafè m nan. E kòmsi w voye nèg yo al travay wi la. Non, fò nèg yo travay paske vin lage konpetisyon. Men fò nèg yo ta peye w wi pou konsiltasyon ou ba yo la. Bon, e pa m yo ye. Men m pap janm rayi nèg yo, m te ladann m konnen l. E la m ladann m te ye. Men tout wè, tout bèl ou wè zafè m gen la. Paske biznis lan vid. Non, m pa ka di sa non, paske gen bagay ki lage deyò a kanmenm. Non, pa gen k lage. Klass lage twò bagay, li pa mache. Konprann byen sa m di la wi. Klass lage twò bagay, li pa mache. Zafèm lage, se pèp la ki pi kwè Zafèm. Zafèm se oyè cho. Men mwen menm, men kisa m panse de Zafèm. Sa se yon lòt analiz wi. Non, m dakò wi. M panse ke gen lè mesye nan etchenmay yo, yo tèlman al eseye kwense Zafèm, yo vin fè moun pi swaf. Tande byen Bicha, se sa m pral di w, Zafèm se oyè cho. Nèg fè m tout bagay pou m fini. Yo di m nan kidnaping, yo di m gen kòb, tout bagay nan men m, pou moun rayi m, pou moun pa gade m. Moun gade m pi rèd. Se menm jan avèk Zafèm. Pèp la pi kòb Zafèm. Oyè cho se pèp la pi kòb mwen. Se pa sa m pa t ap gen moun k ap gade m. M ta live la e 4 moun k ap gade m. 1600 moun gen la wi. E n gen plis moun sou speaker wi. Arly, tout nèg yo la wi. Ou gen lè panse se blag. Tout nèg sou speaker la, tout moun ap tande m la, tout nèg djaz nèt. Tout mizisyen nèt sou speaker la. Bon. Tout moun sou speaker nèt Bicha. Ou wè yap rele w demen yap di oh Bicha e pa nan Jimmy Danger. Sa w ta di la? Wa tande koze. Bon antouka mwen menm yon sèl bagay, yon sèl bagay ke map tann la, m poko konn ki djaz ke lap ye, map chache konnen ki djaz kòmsi otomatikman ki pral anfas Zafèm pou omwen pou m wè fas a fas la non a Mazora. M pral di w bagay. Ou wè sa Zafèm fè a la? Medjy enposib k avè Lasendèz. Nan lajenès wi m ap pale w. Nan lajenès, Medjy enposib, Sendèz ka fè sa. Wè, wè, èske nou wè sa k ap pale la? Sa se bon analiz k ap fèt la wi. Non, sa bon bagay m di w la. Li nan Etche May. Non, m konnen l. Medjy enposib, Sendèz ka fè sa Reginald avèk Dener fè a la. Si nèg yo met tèt yo ansanm. Nèg yo ka fè l. E kon bagay m di w la Bicha. E kòmsi w ap di Senders pou l kite. Men Senders pa nan anyen. Senders gen ti solo l pral fè ti solo albòm. Men Senders pa gen anyen non. Senders pa nan Harmonik ankò non. Yo met Senders deyò ni Rode ni Senders tout de deyò. Ou pa t konn sa? Mak di t ap pale yon bagay konsa avè m. Non tout de nèg sa yo deyò. Ni Rodney ni Senders tout de deyò. nèg ki ka ba nou sa la, lajenès la, la rele Sanders e Medjy. Antouka, konsiltasyon an bay, ti mesye, met tèt nou ansanm pou n konnen. Men non, men èske yo ka kanpe devan Zafèm? Non, se moman Zafèm li ye. Bicha, se lè moman lan tou, kiyès ki ka kanpe devan Bicha? Paske mesye, alepòk m ap mennen nan piblisite. Lè yon nèg vini avèk 10 000 dola pou yon spot audio, 30 segonn, 30 segonn pou 10 000 dola US, m ap di, sa m di, m gen prèv, m gen plizyè nèg ki ka di w sa la. Men se sa m di w Bicha, e te moman pa w, ba la e fè ton a kite tan. Ou menm kòm entèlijan, ou fè kòb. Ou gen kòb, ou konnen. Mwen lè konsa m oblije ap rale nèg, rale Ti Joe, rale nèg kòb la twòp, m oblije ap separe. Se menm jan avèk Zafèm. Men yo trèt. Se moman pa Zafèm. Te kon se Jeff 3 wal te. Jeff, ou fè anpil lòbèy nan komedi a. Misye te move anpil. Jeff te move anpil. Se moman pa nou. Wi, wi, w ap fè l. Wi, w ap fè l anpil. Men sa k pase anpil moun pa konnen. Moman yo pa tande m nan, plis kòb fèt. Wi, ap travay. Lè w ap fè ti videyo, ti bagay, gon kote, lòt kote kòb la fèt plis. Men, Bicha, jan m di w la, Bicha, pa bay tan. Ou wè Zafèm nan la, kite siklòn nan pase. Sa vle di, pa manyen l. Pa soti anyen nan moman an la. Pa manyen l. Gen move tan. Vayb soti yon albòm, wi. Kot albòm Vayb la? Tann, kòm, non, avan Zafèm. Oh, aprè Zafèm, Michael lage. Non, non, men, Espedisyon, non, m ta kale Vayb. Espedisyon Michael. Non, Espedisyon Michael gen nan mouda l. Non, la, sa rele gaspiye lajan. Espedisyon Michael. Bon, mwen menm kòm Tonton Bicha, nan moman Zafèm lage a, m p ap lage yon reklam. Bicha, mi videyo m fini m poko lage non. Mizik mwen fini, videyo m fini wi. Tann, kòman Vayb. Tann, non, non, la ann serye, Jimmy. Non, m serye la. Non, pou dat Vayb nan etchenmay, pou Zafèm lage gwosè tònad sa, ouragan sa, m konnen. Pou al lage yon bagay anfas li. Dezòd. Lajan gate. Espedisyon fè de nèg yo. Paske, hein? Non, e Zafèm ki lage. Non, non, non. Si, tande, si Vayb lage aprè, m p ap padone l. Non, aprè l lage. Aprè Vayb lage. Aprè Zafèm. Michael pa janm dòmi non. Gade misye gade kòman w fè konnen. E pa sèl Michael non, tout nèg yo nèt wi. Richie pa janm dòmi. Arly pa dòmi, Maestro Brutus pa dòmi. Live sa, Arly bwè 3 boutèy kleren wi. Nan live Zafèm pandan l ap gade Zafèm k ap.